Gade yon envestisman, gade yon envestisman. Manje, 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 manje. Ey, madanm mwen ap rele m, madanm mwen ap rele m. Ey, madanm mwen ap rele m. Cheri. Enhen. Ou ka di m kote w ye la a? Men m parèt nan kay la la, m tèlman sezi e tou kanpe m rete. M nan peyi m, m nan peyi m. M nan peyi m cheri, m nan peyi m. Oh, m ap jere envestisman, m jere biznis mwen. M envesti lan yon bagay tou nèf la cheri, nou pral rich, nou pral fè kòb. On bèl envestisman cheri. Vòlè pase nan kay la? Non fò m mande w si vòlè pase nan kay la, pase m kay la vid. Kot mèb yo? Menm ti bèkàn pitit la k konn pake devan m pa wè l. An bekàn Junior a, m vann bekàn nan, m te bezwen kòb pou m te envesti. Kisa? Tan, epi m fenk sot pase kat mwen nan makèt la la yo di m li decline. Lè m al gade sou akawont mwen m wè 0 0. Ou ka di m kisa w fè ak kòb sa a? Non m kraze l, m pran tout kòb ki te sou li. Cheri m vann tout bagay mwen reenvesti l nou pral fè lajan. Kòman nan kisa m envesti ou pa konn nan kisa pou moun envesti kounye a chouchou mwen envesti nan kabrit hahahaayy mwen envesti nan kabrit. Kabrit. Tèt ou bon? Ou si tèt ou bon? Kòman? Ban m di w yon bagay cheri. M achte, m vann tout sa m te genyen, m achte 50 kabrit. Aktyèlman la, ti kabrit nan peyi a la vann 31 mil goud. Depi w nik voye vann gouvènman an ti kabrit piti, 31 mil goud. Gwo kabrit yo, 62 mil goud. Sa vle di m kòmanse nan kabrit. On sèl kabrit m genyen, peyi a lòk, s on sèl ki gentan pase, rès 49 yo rete, yo lòk, yo lòk. M pa konn ki kote non. Men ap vini cheri. Ou pa bezwen pè. Lè kòb la kòmanse fèt, nou pral envesti nan ti bèf. Men ni wi. Men ni wi. Se sak pou ri volè granmoun ap pale w ou pa janm tande. M sonje depi premye jou w te vin lakay la manman m te di m li wè w sanble yon machann kabrit. Mph manman m te gentan di m sa. Yo te di m pa pran w. Men kounye a m tonbe nan machann kabrit la vre. Ah yo pa di m pa pran w. Depi premye jou a manman m di mesye sa sanble yon machann kabrit m pa vle l pou ou. E sak pou rive. Frèm nan, patizan konn sak pase? Ou wè ti bèkàn pitit la, menm jou ou konn wèl apiyel nan mi an. Wap pran tèt ou non vin apiyel nan mi an menm jou ou konn jwenn li an. Wi, grenn ti grenn mèb mwen yo, wap fè yo monte grenn pa grenn, jan ou wè ou te fè yo soti anndan kay la. Epi kòb mwen an depozel klè sou akawont mwen an mwen tanpri frèm nan. Pase si m te bezwen, si m te bezwen pran machann kabrit e o Texas m ta prale, e la m ta prale pou m ta pran machann kabrit. Si m te bezwen pran machann kabrit mwen menm. Alo? Alo? Cheri?